Reyalite Ayiti, reyalite moun Ayiti avè w, moun k ap viv Etazini. Ou ka sezi wè ou rive Etazini, men ou te gen zanmi Ayiti. E ou poko, pafwa ou konn ekri yo ke ou poko gen tan pou reponn yo, yo tou lènmi avè w. Etazini fè anpil moun lènmi a moun. Etazini, se youn nan peyi kote ou ka te gen pwòp kouzin ou, ou ka te gen pwòp frè ou, sè ou, epi yo lènmi avè w, san ou pa konn pou ki rezon. Men paske yo pa konn reyalite moun k ap viv Etazini. Pafwa ou konn bezwen manje, ou pa ka manje tèlman ou pa genyen tan. Pafwa, yon nèg k ap fè Uber, like, moun sa pa genyen tan vre. Pafwa gen travay ki tèlman strik, ou pa ka pran telefòn. Pafwa tou ou konn sot travay, ou vin ou fatige, ou pa ka reponn mesaj. Sa moun nan di se enpoze w ap enpoze w, epoutan se pa vre paske ou pa nan reyalite a. E Etazini, pou anndan Etazini an menm, moun k ap viv Etazini menm ak moun k ap viv Etazini, yo konn lènmi. Poukisa? Poutèt yo mande w prete, ou pa prete yo. Sa se youn nan bagay ki fèt anpil Etazini. Etazini, moun nan p ap ba w manje. Etazini, e yo di tout moun se batay pou tèt yo. Se konsa bagay la ye Etazini. Ou ka sezi wè lè w te Ayiti, ki gen yon moun ki t ap take care ou an Ayiti. Epi lè w rive Etazini, li pa ret sou ou ankò. Li vle di w konsa, se batay pou gen sa w genyen an. Batay pou w reyalize rèv ou.